Yon piman bouk, jounen jodi a, Guy Philippe ki anonse ke li prè pou ke li defann peyi a avèk nou menm dèzòm kouraje konsa. Jodi a, se kòman w santi w, ou retwouve yon moun petèt m ta kab di ki nan menm liy avèk ou? Kòman m santi m? Ki trè enpòtan. M ap pwone revolisyon ayisyèn 2023 depi an 2012. M ap pwone revolisyon. Se yon pwofesi. Guy Philippe pran 6 an prizon nan peyi etranje. Kòmandan Moïse e Guy Philippe se 2 marasa. M pran 49 jou prizon. Jounen jodi a, lemond wè tout sa m te konn ap pale depi 2003, 2004. M te konn di moun pa dwe viv pi mal pase bèt, yo pa t kwè. Ebyen, kòman m santi m jodi a? M santi m fyè m nan kanal la. M santi m fyè dèske Guy Philippe vin ranfòse revolisyon an. M santi m fyè dèske Guy Philippe entegre revolisyon an. M santi m fyè dèske Guy Philippe anndan vant asasen yo, yo pa ka manje l. Paske mwen menm, m toujou pwononse sou tout grenn Ayisyen, ke tout zam ki fòje kontre yo san zefè, ke tout moun ki fè yo lagè tonbe devan yo. Se yonn nan rezon jounen jodi a prezans Guy Philippe di lemond sa pèp la ap tann nan, li jwenn li, ki sa l ye? Revolisyon! Revolisyon! Se kòmandan Moïse ki di sa. Mèt kabrit mande kabrit, plenn pa plenn, se pou ba li l. Se kòman revolisyon pral fèt, kòmandan Moïse? Kòman? Se kòman revolisyon pral fèt? Revolisyon an se yon koulèv 3 tèt. Espirityèl, entèlèktyèl, fizik. Fizik la, se si mechan yo pa obtanpere, bwa kale. Pèp souvren, bwa kale. Si yo obtanpere, prizon. Menòt. Paske, nèg yo mete tèt yo ansanm depi aprè lanmò Desalin, yo fè peyi anpil abi, yo fè Ayisyen anpil abi. Fòk gen yon moun ki di sètase. Nou pa vin pou nou touye moun, menm lè yo ta merite mouri. Nou pa vin pou nou koupe tèt moun, menm lè yo ta merite koupe tèt. Nou pa vin pou nou boule moun, menm lè yo ta merite boule. Men nou vini pou nou konsyantize tout moun pou yo rekonèt erè yo, pou yo reponn kesyon devan lajistis. Kòmandan Moïse, kiyès nou idantifye kòm lènmi yo? Hein? Kiyès nou idantifye kòm lènmi yo? Ènmi, nou gen 4, peyi Dayiti gen 4 ènmi. Lèzetazini, Kanada, Lafrans, Sendomeng. E sou kiyès nou pral plizoumwen kòmanse revolisyon la? M kòmanse revolisyon an, ekoute, nou se yon bann esklav mantal. Esklav mantal. M kòmanse revolisyon an kont fatra, kont fatra. E 15 desanm ki sot pase la, pou n netwaye peyi a. E moun k ap fè dechè plastik yo, ke yo transfòme yo. Yo pa dwe rantre nan peyi a. E koulye a, jounen jodi 2 janvye a, nou vin fè yon revolisyon fizik. Nou vin fè yon revolisyon kont ensekirite. Fòk tout moun mache lib e libè. Mèt chen mawon yo k ap mòde moun nan, fè moun ap viv ak kè sote a, ke yo anchene yo. Si yo pa anchene yo, m ap goumen avèk yo. M pa goumen ak zam moun ka wè non. Ap gen anpil anplè pou ti malere sa yo. M ap voye espri avèg, bèbè, soud sou yo pou m metrize yo. Au nom de la puissance divine. Nan konbyen tan ou panse ke pèp la kapab rale yon souf avèk revolisyon ke n ap pwone a? Ou wè sa k pase, m ta swete depi jodi a li sipoze rale yon souf. Ke tout bandi tèt grenn yo, yo itilize kontre nou an, ke yo depoze lèzam. Li vle di w ap di nan konbyen jou? Jodi a menm, m di sa devan lemond. Mèt chen anraje yo, mèt chen anraje yo, anchene yo. Ke Matisan, moun soti nan sid, sikile lib e libè. Bon, m ajoute on batay, on bagay nan sa kòmandan Moïse di an, Michel di an. Pa bliye, batay la pa batay nou menm sèlman. Batay la se batay menm nou menm ki jounalis lan. Batay la se batay tout Ayisyen. Mesye pa bliye jodi an nou konbyen? Nou 2 janvye. Jiska prezan gen moun ki Pòtoprens ki anvi vin Wanament, yo pa ka vini pa rapò avèk bandi k bloke yo. Batay la se yon batay ki sipoze kòmanse pa nou menm espesyalman ki jounalis peyi an. Batay la pa batay BSAP, batay la pa batay lapolis sèlman, batay la pa batay mwen menm sèlman ki son senp sivil. Batay la se batay nou li ye. Ke jodi an nou lanse batay la, se pa paske nou di Guy Philippe se yon pyonye, Guy Philippe. se yon sovè. Men nou chwazi Guy Philippe kòm yon nèg nou fè de konfyans. Nou chwazi Guy Philippe kòm yon nèg ki abitye batay. Nou abitye, nou abitye batay avèk Guy Philippe. Nou fè 2004 avèk Guy Philippe. Guy Philippe pa t gen foli prezidan. Guy Philippe te mennen yon batay 2004 pou l te chavire sistèm nan. Men kounye a sistèm nan vin pi mal, mesye. Nou menm ki la a kòm jounalis, konbyen ti fanmi nou nou genyen Pòtoprens ki anvi antre Wanament ki pa ka antre? Konbyen ti fanmi nou nou genyen nan Sid ki anvi al nan Sid jodi 2 janvye a k pa ka ale al bwè soup avèk fanmi yo? Li lè li tan pou nou tout mete men ansanm pou nou batay. Batay la pa batay Guy Philippe, batay la pa batay BSAP, batay la se batay nou tout. Se nou tout ansanm ki pou batay. Donk, yo souvan di ke Ayiti pa gen zam pou ke nou goumen, e pou fè revolisyon. Nou menm, ki kote ke nou panse n ap jwenn zam pou ke nou goumen? Ou pa konn sa k pase? Se kòmandan Moïse ki devan lemond la. Non sèlman m ap jwenn zam pou m ba yo, m ap fabrike tou. Aktyèlman la, m rive sou 8 lans wòkèt m ap fabrike. Se kòmandan Moïse ki la. Lèzetazini se odas l ap fè si pa respekte peyi Dayiti akoz de kòmandan Moïse ki vivan. Ou konn fè zam, kòmandan? Wi, le soldat doit bien connaître le métier des armes. Se yon taktisyen m ye. Nèg m antrene nan 72 è, m antrene yon nèg si w al goumen sou yon teren denide, ou pran bal, ni m p ap voye w lopital. Ban nou kèk estrateji, kèk pwen ke nou kapab kòmanse revolisyon. Ki kèk pwen? E pa kòmanse la. Revolisyon mantal. Revolisyon mantal. Mantalman. Mantalman, fòk mechan yo pran konsyans. Konsyantizasyon an se li ki mete nou la. Si m ka la, m pa peye 50 mil dola pou nou pran entèvyou sa, se paske nou pran konsyans de eta peyi a. M konnen kòman jounalis kòwonpi. Ou konprann? Kòman yo fè yo kòwonpi jounalis. Sèt fwa si nou revòlte kont kòwonpi. Sa pa di m anyen. Si m pran tout jounalis la, m ak Guy Philippe pran tout jounalis la, nou bay yon chèk, yon chèk plis de 2000 dola ameriken pa mwa pou yo eklere je pèp la. Se sa n ap travay. Moun pa dwe viv pi mal pase bèt. Yon mesaj popilasyon an. Enben, mesaj m ka bay popilasyon an, kenbe rèd, revolisyon li ye tonton. Se ranvèse sistèm nan pou moun sispann viv pi mal pase bèt. Ayiti dwe, nou dwe mobilize pou jiskaske Ayiti tounen yon santral mondyal kote tout moun, tout ras, tout nasyon kapab viv alèz. Di non konplè w pou entènot. Daniel Marcel di Kòmandan Moïse, kòdonatè gra Gwoup Revolisyonè Ayisyen, kòmandan an chèf Fòs de Sekirite Volontè Nasyonal. Mèsi. Ban nou non ou menm ki te sot pale a. Non pa w. Non pa m se Douby Jèn Volontè, tout moun konnen sou rezo sosyo yo, ki trè enfliyan, se Douby Fleurant. Mèsi. Douby Fleurant.